Mwen salye tout moun nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa, nan non Senyè pèp Izrayèl la. E yon sèl kote ou kapab tande verite sa yo, se sou anbyans espirityèl Repiblik Dominikèn. Pa gen yon lòt kote ou kapab tande verite sa yo, revelasyon k ap bay pou tan pou tout moun ki vle sove, ki vle sove peyi yo. Non, sa m ap di avèk nou jounen jodi a pou tout, espesyalman avèk tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn e mwen menm tou m ap viv an Repiblik Dominikèn, Evanjelis nou Nestor Jacques di ki gen tout revelasyon sou nou menm, sou nasyon ayisyen an. Ke gras Bondye avè nou, Bondye avèk nou e Bondye kontinye avèk nou tou, Bondye pèp Izrayèl la. E sa m kapab di nou, pou yon lòt moun kapab tande mesaj sa, ou menm fè yon ti chita tande. Sa m ap di a, pou yon lòt moun kapab tande mesaj la, e abòne avè chanèl la, konpalte l, kòmante anba yo, pataje l nan gwoup WhatsApp yo, nan gwoup Facebook yo, fè yon lòt zanmi w, envite yon lòt zanmi w tande l. Lè sa w fè l, ou renmen nou menm pèp ayisyen, e ou renmen Evanjelis Nestor, e ou renmen travay Bondye a, e ou vle nou menm ayisyen soti nan sitiyasyon ke nou ye a. Gras Bondye avè nou. Sa m kapab di nou, premye pwoblèm nou genyen, nou menm pèp ayisyen k ap soufri jounen jodi a. Nan tout ayisyen ki sou latè k ap vikti, ki sou latè, nan Latin Americana, moun ki toujou viktim yo, se nou menm ayisyen, se nou menm ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, nou menm ayisyen ki Ayiti, ki toujou ap soufri. Poukisa? Paske, pa bliye Jezi Kris te di, nou pa sipoze asèpte dedominasyon antre nan peyi a. Sa k dedominasyon? Nou pa t sipoze asèpte dye Baal la antre nan peyi a. Ou tande li te di, nou pa t sipoze pwomèt adiltè. Kris di yon bagay, oken pitit adiltè p ap reyitye wayòm Kris la. Sa k pitit adiltè a? Aben nou menm, tout moun ki batize o non di Pè e di Fis e di Sentespri, se pitit adiltè yo ye, pitit dye lawòm nan. Paske la Trinite pa vyen de Dye, li vyen de lawòm. Men la divinite de Dye, li vyen de le jou de la Pannkot nan Ak 2, nan Ak dezapòt. Men la Trinite pran nesans an 325 sou Konstanten Legran. Mesye, ban m di nou yon bagay. Jounen jodi a, sa nou kapab di, nou sou bout tè sa, tout soufrans nou e paske nou ba Bondye do, nou pa konn ki Bondye n ap rele. Nou se yon pèp idolatri nou ye. An nou pa adore dye Baal la ankò, an nou fè rega avèk dye pèp Izrayèl la. Yo fè nou konnen yon dye bèbè, yon dye je vèt, yon dye ki p ap pale. Non mezanmi, pou tout Ayisyen k ap priye, tout Ayisyen k ap priye sou latè, pou tout legliz ki gen ap vole anlè, nou panse si te Bondye ki ap ki t ap yo t ap adore vre, pou nou te nan soufrans sa yo? Yo p ap adore Bondye vre. Si y ap adore Bondye vre, kisa pou nou fè? An nou konsilte mesay Kris la, legliz Kris la. Gade nou menm an Repiblik Dominikèn, n ap kouri moute, n ap kouri desann devan imigrasyon. Nou pa wè devan moun n ap goumen an. Isit an Repiblik Dominikèn, yo touye yon Ayisyen pi mal ke yon chen. Yon chen gen valè Repiblik Dominikèn. Paske yon ti chen ki pi piti Repiblik Dominikèn vann ata 5000, 8000 peso. Pero pou m kapab di w, yon chen gen yon enpòtans ke yon Ayisyen Repiblik Dominikèn. Sa m ap di w la, m konnen l. M an Repiblik Dominikèn depa 16 an. M konpli 16 an an Repiblik Dominikèn. Kounye a m gen 31 ane. M marye an Repiblik Dominikèn, m fè tout bagay mwen an Repiblik Dominikèn. M kapab swiv diksyon kreyòl mwen pa twò bon. Sa m kapab di nou, kisa m kapab di nou avèk sa? An nou retire viris sa yo ki nan peyi a. Ki gen viris? Gon gwoup Ayisyen ou mèt wè yo nan peyi a, se Dominiken yo ye. Gon gwoup Ayisyen ou wè nan peyi a, e se Ameriken yo ye. Gon gwoup Ayisyen ka wè k ap pale nan peyi a, se Kanadyen yo ye. Gon gwoup Ayisyen k ap pale nan peyi a, se Fransè yo ye. Poukisa? Y ap fè travay mèt yo. Se viris, se tchoul moun sa yo ye. Kisa n ap fè? An nou retire moun sa yo nan peyi a. An nou retire kò nou. Premye pi gwo dyab nou gen Ayiti, pi gwo demon se Lafrans, anbasad Lafrans e kadinal legliz katolik nou gen Ayiti a, se gwo viris sa nou gen an Ayiti. Dezyèm viris la, se lè Ozetazini. E pi gwo viris sa nou gen Ayiti ki fè n ap soufri. Ebyen kisa nou fè? Nou menm Ayisyen nan Repiblik Dominikèn nou pral deside nou la. N ap pran wout la pye. Nou tout Ayisyen. Ki Repiblik Dominikèn, ki Punta Cana, ki Babalo, ki Sanmanna, ki San Pedro de Macorís, ki San Pedro, k ap koupe kann, k ap travay nan konstriksyon, k ap travay nan finka, kèlkeswa k ap koupe bannann, kisa n ap fè? Nou p ap travay pou nasyon sa ki mete yo mete nou nan isla sa. Se politik yo sa. Pou nou travay pou yo, pou nou redi pou yo. Nan ti bout tè sa pou nou konstwi otèl pou yo Repiblik Dominikèn. Aben nou di ase, nou pap fè sa pou yo ankò. Nou tout Ayisyen nap mete a, sa k gen moto pran moto yo, sa k gen machin yo pran machin yo, sa k gen nou prale. Premye kote nou prale, nou pral anba, nou pral, nou prale, nou pral nan palè. Nap mete ameriken sa yo kap dirije anndan palè nasyonal la avè fransè sa yo. Dezyèmman, nap fèmen anbasad yo. Twazyèmman, nap fèmen tout konsil ki revyen avèk konsil mondyal de legliz an Ayiti. Sa e pi gwo dyab, pi gwo viris nan peyi a. Men mesye, m ap di nou yon bagay, e sa pou nou fè nou menm tout Ayisyen de Repiblik Dominikèn yo. N ap met tèt nou ansanm, menm jan Jovenel te di sa k gen pikwa pran pikwa, sa k gen manchèt pran manchèt, sa k gen zam pran zam, sa k gen chilèn pran chilèn, se Evanjelis Nestor Jacques ki di, nou pral ba pèp la delivrans paske Jezi Kris li menm, lè l te rive yon lè li te wè y ap fè tout dezòd nan tanp lan, yo t ap boulvèse tanp lan, li te rive yon lè li mete men l, li kraze sa nèg sa yo t ap fè nan tanp lan, li ba yo kou, li boulvèse yo, li pouse yo deyò mete deyò nan tanp Bondye a. Enben, tanp Bondye a, peyi Ayiti, n ap oblije bat moun sa yo, si yo pa kouri, n ap touye yo pou nou delivre pèp la. Ke Bondye kontinye beni nou, ke Bondye Izrayèl la avèk nou, gras Bondye avèk nou.